Zam ki nan men nèg Kanapevè yo, yo la pou yo pwoteje Kanapevè. Epi se zam legal yo ye. E zam lapolis. Nèg k ap radote sou Kanapevè tout lajounen, nèg yo pa abite Kanapevè, yo pa bagay, se yo menm m wè tout lajounen k ap radote, nèg la ap met Samuel an kesyon. Si ke pou mete Samuel an kesyon, se mwen k nan mikwo a la, mwen k pou mete Samuel an kesyon? E mwen k abite Kanapevè. Si pat gen Samuel avèk nèg k ap, e lòt polisye avèk militè, epi de twa brigadye lan Kanapevè k te kanpe la a an bandisyon, m p ap retire nèg Baryè a jou avèk nèg Tijo, nèg Debisi, avèk moun anwo Debwòs, epi moun Boudon. Si moun yo pa kanpe dyanm jan yo kanpe la a, zòn sa a pèdi deja, jan nou wè tout anba lavil la pèdi. Bon kounye a lè yon jounalis moute lan radyo, lan emisyon w, epi w ap atake moun Kanapevè, ki sa k nan lide w? Fò moun Kanapevè kanpe, kite yo vin boule yo, vin boule byen yo, vin tiye yo, epi pou yo tout kouri? Yon jounalis k ap poze moun, k ap poze kesyon sou Kanapevè, se zenglendo w ye. Sa lye zenglendo yo ke w ye. Paske mwen menm m bezwen konnen ki moun k ap pase Kanapevè avèk kamyon machandiz ke yo pran kamyon machandiz nan men yo, ki moun yo kidnape anndan Kanapevè, ki moun ki ka di l ap pase la a epi yo leve l.